Pa bliye abòne pou pa rate pyès videyo. Aktive klòch notifikasyon an, retire l sou pèsonalize mete l sou tout. Konsa, chak lè nou lage w ap jwenn li a tan. Demwazèl di m non, kiyès ou bezwen? Se kote James m vini wi, èske l pa anndan silvouplè? M pa ka di w si James anndan an non, paske m pa t wè lè l te antre a. Ebyen pa gen pwoblèm non m ap oblije antre al tann li. Gad on bagay ki tonbe lotbò a, e pa pou ou l ye? Kot bagay ou wè a? A pa l lotbò a. Peyi sa a parèt konplike anpil wi. Depi yon nèg se polis ou ye, ou oblije sible, pou bandi yo plede antre nan komisarya, tire polis lage atè. Mwen menm, m pa t pran chans ret anndan komisarya sa a pou kò m non. Jan w te di m nan, kòm zòrèy pa janm pi long pase tèt, n ap mete l dèyè machin nan. Ok. Se sa l ye wi Clara, yon moun pa janm twò piti pou l bay yon konsèy. Ok. Gloria, sa k ap pase konsa? Apa nou abandone m nèt nan prizon an, nou pa janm fè yon ti pase wè m? Didi, se pa fòt mwen non ki fè m pa janm pase wè w. Okontrè tou dènyèman la a m te fè yon gwo sezisman. Di m non Gloria, sa w te genyen? M p ap ba w manti Didi, m pa t gere non. Sa n ap di konsa Gloria? Lè w di m ou te fè yon sezisman epi w di m ou pa t gen anyen? Men o, Gloria, apa w gen yon mak sou fwon w? Lè w te konn vin kote m la m pa t konn wè mak sa a non. Se pa anyen non Didi. Sa y ap fè m konsa Gloria? Pale avè m non. Ki lè m wè mak sa a ki sou fwon w lan? Ou sanble gen kèk bagay k ap pase ou pa vle di m Gloria. Pale avè m non. Ou pa bezwen fè m sekrè non. Didi, mwen p ap ba w manti, se yon bon zanmi ou ye pou mwen. Paske w se mennaj Mia, sa vle di m poko ka di w sa k pase a. E m pa vle ba w manti, men m espere di w sa k pase m nan, yon moman k ap bon. Paske gen bagay si m kite yo pran lari, m ka mouri. Oh, Gloria, ou fè m sispèk anpil wi. Di m non, sa k ap pase w konsa? M p ap ba w manti Didi. M ap priye Bondye lè w lage nan prizon an pou m kapab fè w konnen sa k ap pase konsa. Ou mèt rann mwen yon sèvis Didi, tanpri, pa poze m kesyon sou bagay sa a ankò. Ok Gloria, pa gen pwoblèm. M eseye konprann. M espere lè m lage, w a esplike m bagay yo. Ok Didi, pa gen pwoblèm. Mèsi pou konpreyansyon w. Ok. Di m non Gloria, èske w te bay Mia nouvèl la pou mwen? Didi, mwen p ap ba w manti. M pa t gentan di Mia anyen non. Se sa m remake Gloria, paske m konnen si w te di Mia sa m te di w la, li t ap pase kote m nan prizon an. Se pa fòt mwen non Didi. M te dwe bay Mia nouvèl la pou ou men, nan moman an pou m te ba l nouvèl la, m te sou chòk, se sa k koz m te bliye di l sa. Ok, m konprann sa w di a. Pèmèt ke m di w sa Gloria, wè Bèbèt te vin kote m nan yon fwa deja. M retire, m wè l pa janm vin la ankò, m panse gendwa se li menm ki fè Mia. Pa janm vin kote m nan. Didi. Wi Gloria ou mèt pale wi m ap tande w. Didi, kote w ye a ou pa konnen anyen k ap pase non. Wè m vin kote w la, se akoz Mia ki fè m vin la. Sa k ap pase konsa Gloria? Esplike m non. Di m egzakteman sa k ap pase. Didi, pou m byen di w, se yon bagay yo ban m pou m ba w. Men malerezman m pa vin avèk bagay la la, m panse pwochèn fwa m ap vin avè l pou w. Waw, Gloria, pou ki rezon w ap fè m sekrè a? Di m egzakteman sa k pase a, m vle konnen mwen menm. Pou m byen di w Didi, kòm se nan prizon w ye, gen bagay ki entèdi pou w gen aksè avè yo. Imedyatman ou lage, m panse m ap di w tout bagay. Eh, sa w di a enpòtan vre wi Gloria. Antouka, ou pa bezwen enkyete w non kòm jou pa jou byen esperan ke w ap di m sa ki esansyèl la. Vrèman vre, depi m nan prizon an gen bagay yo p ap dakò pou ban mwen. Ok Didi m byen kontan ou konprann sa m di w la. Di m non Gloria, kòman w wè Bèbèt ye pou mwen? Didi, Bèbèt pa twò pli mal non, okontrè, m wè Bèbèt ap vin pi bèl. Ok Gloria, pa gen pwoblèm. De tout fason, salye Bèbèt pou mwen. Epi m ap wè si l p ap fè w pase wè m nan prizon an ankò. Ok Didi, pa gen pwoblèm, m ap fè sa pou ou. De tout fason, m pa rete non mwen. Dakò Gloria. Bonjou, Mèt André. O, Bèbèt, kòman ou ye? M anfòm wi, Mèt André, e pou ou, kòman sa ye? Mwen la wi, Bèbèt, ou konnen, n ap goumen. Tèt chaje wi, Mèt André. Ebyen, ou pa kite pwoblèm peyi a pote w ale non. A, ou pa bezwen enkyete w non, Bèbèt, m ap jere moral mwen. Sèl sa m pa renmen se paske m ap viv nan yon peyi kote lajistis la pa gen okenn respè. Tèt chaje, Mèt André. E poutan, se pa anyen non. Se moun ki nan lajistis la ki pa bon. Paske yo pa janm vle arete moun ki koupab yo vre. Se inosan yo toujou ap met ap sibi nan prizon. Ah Bèbèt ou di yon gwo bagay wi la. Kounye a fòk jij de pè yo avèk avoka yo sispann pwoteje koupab yo. Se sa ki pou fèt Mèt André, paske peyi sa gen twòp moun kowonpi ladann. M dakò avèw Bèbèt. Antouka, fòk lajistis mete sentiwon l nan tay li pou l kapab trennen tout koupab yo devan bawo, kit li te rich, kit li te pòv, kit li te blan, kit li te nwa, paske tout moun sa yo dwe koube anba lalwa. Majis, mwen vle di w, si nou t ap pran pou n pale de pwoblèm ki gen nan sistèm jidisyè la, nou pa t ap janm sispann fin pale non, paske bagay yo grav anpil nan peyi a. Machè Bèbèt, si se pou grav, bagay yo grav anpil. Antouka, m ap deplase wi paske m gen yon bagay m pral regle la an ijans. Wi Majis, e poutan se kote w wi m te vin la a. Bèbèt, ou manke dòmi deyò. Bon w vin kote m epi w pa di m sa. Di m non, sa w vin regle kote m nan menm? Ebyen Majis, ou genlè bliye si w te ban m randevou pou m te vin veye yon papye nan men w. Oh oh, Bèbèt, m bliye bagay sa a wi. Majis, wi, ou te di w t ap fè yon papye pou mwen. Kote ou te di m nan papye sa a, w ap fè konnen ke Didi te rale zam nan sou nou. Bèbèt, sa w di a enpòtan anpil wi. M pa t gentan prepare papye a pou ou non. Antouka, tèt chaje Majis. Bèbèt, fòk ou pran pasyans pou w tann mwen, paske se mwen menm ki te di w m ap fè papye a pou ou. Pa gen pwoblèm non Majis mwen an. Ou pa bezwen fache sou mwen non. M ap jere tout bagay. Antouka, m ap tann ou. Pa gen pwoblèm non Bèbèt, imedyatman m fin fè papye a m ap fè w konnen. Pa gen pwoblèm Majis mwen an. M byen kontan dèske w konprann mwen Bèbèt. Ok Majis, m pa rete non. M panse m gen pou m pase bò kote w la tou. Pa gen pwoblèm non Bèbèt. Dakò Majis. Ay ade bagay! Bèbèt la bay pwoblèm anpil wi. Pou Bèbèt jwenn mwayen li arete Didi inosamman, kounye a li bezwen pou m ba l yon papye pou l kapab kondane ti malere a pou granmesi. M p ap ka antre nan lojik sa a menm. Sa m ta fè la? Antouka, ban m ale nan biznis madam Lorèn nan pou m kapab fè konsta a, paske dosye sa a pa piti menm. Avoka André genlè pran m pou kèk egare. Li fè m sispèk anpil wi, paske jan l te konn pale avè m oparavan an, Se pa konsa l pale avè m. Depi lè m fin bay André verite a, m wè l ap make m chay. Antouka, piga mèt André vann dosye m nan non, paske jan m wè bagay la ye la a, m genlè m ap twò pase kote l la. Si l vle l a pote papye a ban m lakay mwen, Bondye fè l konn kay mwen. Ou wè sa m t ap di w la, Sendy? Kisa, Klara? Ou genlè pa wè polis la ki lòt bò a, Sendy? Kounye a, si w pa t tande m lè m te di w met Sofoni dèyè machin nan, yo te ka arete nou la wi paske polis la t ap wè l. Machè ou te ban m yon bon ide. Jan m wè la a, polisye yo ap avanse sou nou wi. Waw! Ebyen, sa n ap fè la, Sendy? Depi l vini, m ap ba l yon pawòl. Bonjou, madam. Bonjou, kòmandan. Eskize m wi, madam, m sispèk machin ou an gen kèk ti pwoblèm. Èske m kapab ede w? Machin nan pa gen anyen non, kòmandan. Se pitit la ki malad m ap kouri lopital avè l. Oh, ebyen pa gen pwoblèm non. Kòm se timoun li ye, degaje w pou w ka gentan rive lopital la avè l. Oke, mèsi anpil, kòmandan. Mezanmi Sendy, ki tan kòmandan te kanpe bò kote w la? Lespri m pa t anpè menm non. Wè la a, depi w wè kòmandan p ap kenbe nou, tout bagay klè nan men nou nèt, pa gen moun ki ka bloke nou ankò. Nou alèz vre wi Suzanne. Mezanmi, kòm Mia pa la fòk mwen fè yon fason pou m al kote Nave tande, paske jan m wè Didi ye nan prizon an kè m fè m mal anpil pou li. Fòk m ale kot moun yo pou yo kapab fè yon bagay pou Didi paske bagay sa fè m mal anpil. Jan m wè polisye a t ap pale la a avanyè a, sanble yo ka transfere Didi nan yon lòt komisarya. Ok Clara, nou rive, paske se nan do a m pral tire l. Oh, Sendy, m konn wè dlo sa a deja wi. Ki kote w konn wè l Clara? Lè m konn ap gad fim Ti koulout Bibi ak Ricky a. M konn lè yo vin la. M panse se yon bagay serye ou t ap di Clara. Se vre wi Sendy, m konn wè kote sa nan fim Ti koulout Bibi ak Ricky a wi. Èske w pa konn wè l vre ou menm? M pa konn pran tan m nan gade fim ti komik. Se ou menm ki ti komik. Se nòmal pou gade fim ti komik. Ok Sendy ann bay vag sou sa. Oh, ki kote m ye la Bondye? Ki mal m fè m ap peye? Talè m ap fè w fèmen bouch ou la. Pou mal m konnen w fè. Oh, Sendy, ou wè menm si m ta wè bagay sa nan rèv m pa t ap janm panse se ou menm ki te ka fè m sa. Si se mwen k ap fè w pase mizè a genlè w pako konnen. W ap depale la. Fèmen bouch ou la tande Sofoni. Se tire m pral tire w lage nan dlo pou reken manje w. Pèlè Sendy, kite m di w yon bagay. Ou mèt site dènye priyè w m ap tande w. Sendy, pou byen m konnen m fè avè w, pou jan w konnen m konn trete w byen, mwen mete w lakay mwen, nenpòt sa w bezwen m ba ou l. Jounen jodi a se ou menm ki ap detwi m. Sa w ap di m nan pa enpòtan pou mwen tande Sofoni. Sendy, tanpri pran pitye pou mwen non. Renat libere m, tanpri fè sa pou mwen. Paske ou konnen m gen yon sèl pitit, si mwen kite l lavi l ka pase mal. Ou mèt ban m chans la. Sofoni m sorry pou ou, li gentan twò ta. L, Sendy, Ou janm konn trete w byen? M trete w tankou pitit mwen epi w deside tire m? Ou deside retire pye m Sendy? Wi m te di sa. Mwen k ap tire w. M toujou tande w konn ap di sa. Pafwa, nonm ou fè byen avè a, se li menm ki kapab vin pi gwo ènmi w. Antouka, si w deside touye m jodi a, m prè pou mouri. Sa k fè m prè pou m mouri a, se paske m konnen m pa t janm konn fè w mal nan vi m. Sa vle di, m ap mouri avèk dinite. Men ou menm, ou gen pou w peye sa w fè a. Sendy, ou pa bezwen tranpe men w nan san. M te di w sa deja, se mwen k pou tire l. Ou mèt ban m zam nan. Clara, kòm ou di m se ou menm ki pou tire l, men zam nan. Ok Sendy, mèsi. Kounye a ou konn kisa n ap fè? W ap deplase la al pran machin nan vire l. Ou mèt al tann mwen nan yon distans. Paske lè m fin tire l ou konnen lapolis ka tande bri bal la, pou lè m gentan kouri al jwenn ou pou n ka tou derape. Ooh, Clara. Sa w genyen Sofouni? Kisa w genyen? Clara, ou aksepte a sa Sendy di w la? Ok. M konprann, sa vle di se yon konplo ki byen monte. M te lakay la, se nan mitan yon bann trèt m te ye, menm pwòp pitit mwen trayi m, ala de bagay. Manman, ou pa gen anyen pou di m la ok. Clara, ou pa bezwen rele m manman, dayè m pa manman w. Ban m di w yon bagay, se pitit mwen ou ye. Ou se yon pitit ke m renmen anpil. Yon mizè m konnen m pase avè w. Jounen jodi a, si Sendy ta di w l ap touye m, m panse ou se premye moun ki t ap fè m konnen. Malerezman, ou kite kè w vin di, menm jan avèk Sendy. Wi manman, m konnen ou pase anpil mizè avè m. Wi, m konnen ou pote m 9 mwa nan vant. Ou te toujou la pou mwen. Ou pa t janm abandone m. Men, m sorry pou ou manman, pa gen lechwa. Jodi a, se dènye jou w, paske se mwen k ap tire w. Clara, tanpri, pran pitye pou mwen. Bon, menm si ou pa ta deside sove m, men m pa ta vle se ou menm ki tire m. Bay Sendy zam nan pou l egzekite m pou kò l. Paske, ou menm se ti manman w ye. M pa vle pou w fè krim. M pa vle pou men w tranpe nan san m. Men manman, ou pa bezwen pale anpil la, se mwen k ap tire w. Pitit fi m, tanpri, bay Sendy zam nan pou l egzekite m pito. Paske, m pa renmen aprè m fin mouri, pou lè Bondye ap ban m jistis mwen, pou se Sendy ki soufri. Men ou menm, ou twò timoun, ou p ap ka kanpe devan kòlè Bondye. Ah trèt pale anpil. Sendy, fè sa m di w la. Ou mèt al tann mwen pè machin nan. Pa gen pwoblèm Clara, tout bagay nan men w. M pral gaye zizi w. Sofoni mouri tout bon. M fini avèk bagay sa. Yo, sa w ap fè konsa bro? Se pa dat m ba w randevou pou w vin pran valiz la, ou pa janm vin pran l menn? Kòmandan, m p ap ba w manti, pou moman yo la, m pa gen tan menm non. Epitou Delta, se pa konsa pou w fè bagay yo. Ou konnen trè byen valiz la gen zam ladan l. Zam ki nan valiz la, si direktè lapolis la ta jwenn li nan men m, li p ap bon pou mwen menm nan freo, paske zam lan fè anpil krim deja bro. Ah kòmandan, ou sanble fou menn. Pa di sa man. Kòman yo t ap fè wè zam nan nan valiz la? Antouka Delta, kòm plan an te gentan fèt deja, yo pa t kenbe m. kounye a, m pa pral antrave tèt mwen la a non freo. A kòmandan, ou legal wi, pa bliye se chèf ou ye, nèg pa ka ba w brimad poutèt on zam ki nan men w. Ou wè la Delta, m gentan fè twòp tan kote w la. Pa bliye se bandi w ye. Pou moman an la, si nèg yo konnen m nan pale avè w, yo ka panse se estrateji m ap ba w pou w kapab al atake komisarya a wi frè m. Pou moman an la, kòmandan, nèg yo pa gen plan pou yo atake komisarya menm monchè. Se sa w di Delta, men w pa konnen kisa k nan tèt lòt nèg yo. A kòmandan, retire bagay sa a nan tèt ou. Kounye a se batay peyi n ap fè. Nou pa nan bagay atake komisarya menm ankò. Ou wè chèf mwen yo sot lage men yo? Sa k fèt la se yon sinyal klè nou lanse bay lemonn pou yo kapab wè nou se moun tou. Nou ini nou la pou nou kapab chanje peyi a, paske jan n ap viv la pa bon menm. Kòman w pa eseye konprann pou nèg yo fin ame tout jenn gason anndan peyi a, gen anpil nèg ki fòme nan mitan nou. Pou valè nèg ki vòlè kòb peyi a pou yo ta detwi yo, kounye a se nou menm lajenès nèg yo vle detwi. Ebyen, byen konte mal kalkile, m regrèt sa pou yo. Monchè Delta m konprann sa w di a. Nou menm antanke lapolis nou pa ènmi pyès moun. Sa vle di polis yo nan menm sitiyasyon avèk nou. Fòk nou sispann tire sou lapolis yo mesi. Se pa komisarya non pou n ap mache atake paske lapolis yo pa ènmi nou. Kòmandan se pa komisarya non nou te vle atake. Pa bliye pou moman sa yo la a, lapolis plis kanpe pou yo defann boujwa yo, epi ti pèp la menm ap mouri nan kras. Se sa ki revòlte bandi yo mesye. Nou menm, etanke bandi, nou pran konsyans deja. Si w ap byen swiv, sèke nou ini nou pou n kapab chanje peyi a paske nou konsyan ke sa n ap fè pèp la, li pa bon. Se youn nan rezon ki fè nou vire djòl zam nan. Monchè Delta m konprann fristrasyon an, paske bagay yo pa fasil pou tout moun. Ebyen kòmandan, si bagay yo pa bon pou nou, ann mete men nan batay la pou n kapab chanje tout bagay. Sispann pwoteje minis yo, sispann pwoteje vòlè k ap gaspiye kòb peyi a, sispann pwoteje sektè prive a. Ann ede pèp la, jis yo menm pou yo ka jwenn yon lavi miyò tou. Paske nou menm etanke bandi, dapre analiz nou fè, si peyi a ap tounen yon lanfè, se pou l tounen yon lanfè pou tout moun. Si l ap tounen yon paradi, se pou l tounen yon paradi pou tout moun. Monchè Delta, m pa wè kisa m te kapab di w non, paske se yon priz de konsyans wi pou tout moun pran anndan peyi sa, pou nou kapab chanje kondisyon vi a, paske bagay yo pa bon pou nou menm non. Antouka, pran valiz la tande Delta. Monchè chèf, m kontan fè ti pale sa avè w, paske fason w reponn mwen an monte moral mwen anpil. E m p ap ba w manti, m panse m gen pou m ale nan baz yo pou m fè mesaj la pase, pou m fè nèg yo pran konsyans pou yo pa atake komisarya ankò, paske polisye yo mouri twòp e polisye yo se moun menm jan avè nou yo ye. Ok Delta, m konprann sa w di a, e m kontan pale avè w tou. Ban m raple w sa ankò tou menn. Pandan nou pran konsyans la, sispann atake komisarya yo, sispann touye lapolis, paske twòp polisye mouri anndan peyi a, ou wè sa m di w la. Kòmandan, ou mèt kwè sou sa m di w la. Ou mèt rete tèt frèt. Ou mèt rete kalm. Pa gen okenn polisye, pa gen okenn komisarya yo pral atake ankò. Ebyen, pa gen pwoblèm non, Delta. Sendy, m p ap ba w manti, m pouse l de katouch nan tèt pou wè jan l blayi nan dlo a. M sezi wi bagay sa e pa ti son non l pa bay. Ok Suzanne, m pa t panse w te frajil konsa non. Ah Sendy, m pa te ka ap fè l peye pou sa l te konn fè m yo. Wè sa k fè se mwen k chwazi touye l la? Se paske li te konn fè m pase mizè anpil anba kout baton. Li te konn fè w pase mizè vre wi Clara. Lè l ap bat ou kè m te konn fè m mal pou ou wi. Ok Sendy pa gen pwoblèm m konprann sa w di a. Kounye a se vòlme m bezwen pran la pou bagay yo ka kòrèk nèt. Ebyen Sendy m pa konn anyen non paske m te gentan tcheke avoka a pou ou deja. Se ou menm m ap tann paske mwen menm m bezwen al jwenn mari m. Pa gen pwoblèm Sizàn. Pa twò lontan w pral jwenn mari w. Ok Sendy m konte sou ou. Madam Lorraine, di m non, kisa n ap fè? Navi, jan bagay yo ye la, fòk mwen fè yon fason pou m kapab ale kot Didia nan prizon an. Paske, m pa santi m alèz pou l rete nan prizon an ankò. Sa vle di, lè w wè yon moun te konn ap ba w sèvis, lè l gen pwoblèm fòk ou kanpe avè l. Waw madam Lorraine, ou fè m santi m fyè wi dèske m ap travay avè w. Paske jan w fè pou Didia, sa montre m si se mwen ki te nan pwoblèm nan, ou t ap kanpe pou mwen tou. Se konsa wi bagay la ye Navi. Pa gen moun ke moun. Tout moun se menm. Jan w wè m kanpe pou li a, si se te ou menm se konsa m t ap kanpe pou ou tou. Tèt chaje wi madanm. Jan w ap fè a la a, tankou Didi se yon moun ou te konnen deja. Navi, se pa konnen Didi a ki enpòtan pou mwen. Se lagè Didi ki plis enterese m la. Ok madam Lorraine, m konprann fristrasyon an. Antouka, kòm avoka a te di l gen pou l pase nan biznis la, m pa konnen si l ap vini jodi a. Navi, si avoka a vini l ap bon pou mwen anpil. Paske m t ap tou mande l pou Didi parèt devan jij jodi a, paske pitit la pa fè anyen ki mal, li pa ka ap pase mizè konsa anndan prizon an. Waw, madam Lorraine, si sa ta fèt m t ap kontan anpil. Navi ou pa bezwen enkyete w non, m ap jere tout bagay, paske peyi Dayiti cho la, m p ap fè twòp tan isit ankò. E pou m al pran vòl fòk nou wè Didi lage kote l ye a. Tèt chaje madam. Antouka, m kwè ke Didi ap lage, paske l pa t fè anyen ki mal. Si gen jistis nan peyi a, Didi dwe lage depi jodi a, paske l pa fè anyen ki mal vre. Epi tou, avoka sa a ou tande ki rele André a, misye fò anpil, ou mèt kwè m l ap lage Didi ban m kanmenm. Mwen kwè Didi ap lage kanmenm. Bon, men avoka yo te sou nou wi madam Lorraine. O o, apa Mèt André parèt sou nou la vre? Bonjou Mèt André. Bonjou madam. Mèt André, se sou non w m te ye la wi avèk Navi. Mwen byen kontan ou vini. Navi, pran yon chèz pou Mèt André kapab fè yon ti chita pou mwen. Madam, m pa vin la pou m chita non, paske se yon konsta m kouri vin fè. Se sa m konnen Mèt André. Mwen menm se sa k fè m renmen w, paske lè w sou yon dosye, ou toujou bay tout ou menm. Se poutèt sa ki fè se ou menm m te rele pou kapab rezoud dosye a. O, pa di m se madam Lorraine ki la a non. Se mwen menm wi Mèt André. Tèt chaje madam Lorraine. Ou konnen ou gen lontan ou pa vin Ayiti, e sa k fè m bliye si se ou menm lan wi ki anfas mwen an. Ou pa ta believe that Mèt André. Ebyen se mwen menm ki la a. Jan peyi sa a ye la a ou fin ladann madam Lorraine. Majis, m pa t menm gen plan pou m te antre Ayiti non. Se akoz bagay Didi a ki fè m vin la a. Machè, madam Lorraine, si w ka riske vi w pou w antre Ayiti la a, sèke Didi se yon moun ki enpòtan pou ou anpil anpil. Ou mèt di sa fò Majis, Didi se yon moun ki enpòtan pou mwen anpil li ye, paske se li menm ki ede Navi jere biznis sa a ou wè la a. Sa k pi dwòl la, depi lè yo arete Didi a, biznis mwen an bloke. Madam, ou pa bezwen enkyete w non. M ap fè tout sa k depann de mwen pou Didi parèt devan jij jodi a. Pou jijman an kapab fèt, pou w kapab antre Etazini, paske Ayiti pa bon pou moman an menm. Pa gen pwoblèm non Majis. M konte sou ou e m kwè nan kapasite w tou. Ou mèt konte sou mwen Madam Lorraine, m ap regle tout bagay pou ou jodi a. Mwen menm se rezilta a m ap tann. Ebyen Madam Lorraine, kòm m gentan gen anpil done deja, m ap oblije ale nan tribinal la pou m kapab fè swivi yo. Paske komisarya sa a gen yon prensip, depi yo wè gen yon prizonye ki anndan ki pa janm jwenn yon avoka parèt pou li, yo kapab transfere l nan yon lòt prizon. Ou menm si w te pre la, nou t ap tou ale ansanm pou n kapab fè al pran Didi nan komisarya a pou l kapab jije, yon fason pou yo pa gentan transfere l, paske si yo transfere l li p ap bon pou nou. Majis, sa m konte fè la a, m ap oblije ale lakay la pou m kapab al pran machin mwen an. Paske, se sou machin pa m nan pou m ale nan tribinal la, yon fason pou m kapab plis alèz. Ok, pa gen pwoblèm non, m ap tann ou Madam Lorraine. Pa bliye mache avèk Navi paske l se yon temwen k ap vrèman enpòtan nan kad jijman. Ok, pa gen pwoblèm majis mwen an. Ok Madam Lorraine, se byen sa. Ebyen, ban m kouri ale devan jij la, pou m kapab fè yo fè apèl Didi, pou tout bagay kapab rezoud. Pa gen pwoblèm majis la, m dèyè w la pye pou pye, ou mèt konte sou mwen. Dakò. Navi, kòm ou tande sa avoka a di, degaje w fèmen biznis la, mwen menm, m ap kouri al bay lave machin mwen an pou m ka vin chèche w. Antouka, si toutfwa ou pa wè m vini, ou mèt pran yon taksi pou w al jwenn mwen nan tribinal la. Pa gen pwoblèm non, madanm. Oke, n ap. Sendy, kisa w fè m konsa? Kisa m fè w, Vòlmi? Bon, m kwè ou te di m mekanisyen an te bezwen m. Ou pa t wè mekanisyen an, Vòlmi? M te wè l wi, Sendy. Kisa l te di w menm? Sendy, lè m rive bò kote mekanisyen an, mwen di l men mwen, li fè m konnen ke l pa t bezwen m vre. Bon, poukisa w fè m al pran malonèt sa a, Sendy? Di m non, pou ki rezon? Pou m byen di w, Vòlmi, se pa fòt mwen. Wè, imedyatman li di m sa, m pa rete. Apèn m fè sa, m vire m kouri tounen isit la, lè m rive, m pa wè Sofoni, m pa wè Klara, menm ou menm tou, m pa t wè w. Sa k ap pase konsa, Sendy? Pale avè m non. Sèke gen kèk bagay n ap regle an kachèt nou pa vle m konnen? M pa wè kisa m te ka di w non, Vòlmi. Wè Sendy, ou konn sa k pase? Piga w fè bònèt mwen chavire non. Esplike m sa k ap pase anndan kay la konsa, paske nou fè m sispèk nou anpil bò isit la. Oke Vòlmi, pa gen pwoblèm. Èske w prè pou tande sa m pral di w la? O, sa w ap di konsa Sendy? Bon m deja ap pale avè w epi w mande si m prè pou m tande sa w pral di m lan. Fè respè w avè m tande. Vòlmi, se pa mwen k te vle ba w manti a. Oke, m konprann sa w di a. Bon, se pa ou menm ki te vle ban m manti a. Men esplike m trè byen kiyès ki te pouse w jis pou w te kapab ban m manti. Se Sofoni ki t ap plede fòse m pou m te ka ba w manti a. A bon! Ebyen, ou wè pawòl yo ap vini. Tou manti pa fon. Di m byen non Sendy, kisa nou t al regle konsa? Menm mwen menm m pa t konnen kisa Sofoni t al regle. Ebyen oke Sendy, ou pa bezwen pale anpil non. M pral kote Sofoni anndan an pou l ka esplike m pi byen kote l te ale. Sa w gen w cho konsa Vòlmi? Bon m pako fin pale avè w epi w ap kouri. Kisa w pral di m ankò Sendy? Pa fè m pale anpil tande, fòk m antre anndan pou m al tòktòk Sofoni paske Sofoni frekan anpil, li pa ka ap sòti pou l pa di m anyen e l pa gen dwa ap regle yon bagay anndan pou l pa di m sa l ap regle a paske se madanm mwen l ye, nou marye deja, fò m fè l kite mès sa a jodi a. Sofoni pa la non Vòlmi. Kòman Sofoni pa la Sendy? Ebyen, sa se yon plan ki te byen monte. Pou m byen di w, Sofoni pa atè isit menm menm. Kote Sofoni ye konsa Sendy? Kote l ye? Di m non, kote Sofoni ye menm? Aktyèlman la a Sofoni se direksyon Etazini l ap chèche. O, kòman sa Sendy? Ou genlè pa konprann kreyòl Vòlmi. Se vwayaje wi Sofoni vwayaje. Oke, kounye a m konprann sa w di a. Men, jiska mentnan m poko ka kwè nan sa w di a. Sa k fè w pa vle kwè a Vòlmi? Paske m gen yon presantiman ke sa w di a li pa gen yon part de vérité, Sendy. Kòm Klara te wè lè Sofoni ta pral pran vòl la, eseye mande l pou wè. Klara, esplike m non, èske se devan w manman w te moute avyon an? Papa, Sendy pa bay manti non. De je m te ban m, m te wè Sofoni monte avyon. Woy! Gade on kou pa konprann non Sofoni ban m. Papa, m ap deplase bò kote nou wi, paske m santi tèt mwen ap fè m mal. Oke Klara, pa gen pwoblèm. Ou mèt al repoze. Ou wè sa m t ap di w la, se mwen w pa vle kwè. Bondye fè Klara te la. Franchman Sendy m pa gen bouch pou m pale non, paske bagay sa fè m sezi anpil. Ou mèt konsole w Vòlmi, ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm. Pou dat m la avèk Sofoni, pou l ap vwayaje, menm soufle li pa soufle m sa. M pa ka di anyen nan bagay sa. Gen yon Ameriken ki te vin pran l pou l antre nan Biden. Sendy, ou pa bezwen di m anyen ankò, paske m gen yon presantiman ke tout bagay sa yo ou konnen yo trè byen. E m gen asirans absoli, tout bagay sa yo se ou menm ki koz yo. M pa konprann ou Vòlmi. Kòman se mwen menm ki koz la? Wi Sendy, se ou menm ki koz. Paske pou jan m ye avè w anndan kay la, depi lè Sofoni te soufle w sa a, ou te dwe gentan di m sa. Se mwen k te pou di w sa Vòlmi? Wi Sendy, ou te dwe di m sa. Si w pa t nan konfyolo avèk Sofoni, ou t ap di m sa kanmenm. Si madanm ou pa t di w sa l t ap regle a m pa t menm bezwen di w sa. Oke, m pa gen pwoblèm non avèk sa Sofoni fè m nan. Kòm se gason m ye, m M ap mete pantalon m nan senti m pou m kontinye viv. Kanta pou Sofoni, m pa gen dwa pale avè l ankò. Kòm li gentan ban m yon tifi, m ap konsole m avè l. Pa bezwen enkyete w Volmy. M toujou la pou ou. Nenpòt sa w bezwen m ap fè l pou ou. Oke Sendy, pa gen pwoblèm. Mwen menm, m pa t panse sa pou Sofoni non. Paske l pa t ban m kadreman ke l te ka fè m yon bagay konsa. Ou wè, sa k rive m jodi a, ou pa konnen konbyen moun ki pèdi madanm yo deja. Ou pa konnen konbyen madanm ki pèdi mari yo nan dosye Biden sa a. Antouka, m p ap touye tèt mwen non, ni m p ap bay tèt mwen pwoblèm pou pèsòn. M ap swete tout moun ki viktim nan bagay sa a kouraj, paske m pa t panse pwòp madanm mwen t ap fè m yon bagay konsa. Piga w soti non Volmy, paske m konnen w sou chòk, pito al fè yon ti kouche pou w kapab repoze w. Oke, pa gen pwoblèm non Sendy. Dakò Volmy. Sa k pase kòmandan? Jij TP a fèk sot rele m la patizan. Sanble yo fè apèl ou wi baz. Oh, kòmandan, poukisa jij TP a voye rele m nan? M pa konn anyen non bro. Depi w wè yo rele w la, gen dwa se transfere y ap transfere w nan gran prizon. Paske dat ou la, ou pa janm gen yon avoka vin sou dosye w la. Oh, kòmandan, kisa m fè ki mal pou y ap fè m pase tout mizè sa yo? Tanpri kòmandan, tounen pou mwen non, paske m inosan wi. Patizan, se yon ti vakabon w ye. M pa ka fè anyen pou ou tande baz. Ou pa wè tout moun ki te konn vin wè w la yo abandone w? Se paske sa w fè a se yon bagay dwòl li ye, yo pa vle pou yo antrave, yo oblije kite w nan men lajistis pou lajistis fè sa l vle avè w baz. Bagay yo parèt difisil la menm. Vrèman vre, moun yo te konn vin kote m la a, yo pa vin. M sèlman rete, m pa janm wè yo. Kisa m fè ki mal m ap peye? Menm moun m te konn ap travay avè yo, yo abandone m. Pòdyab, gad jan lavi m pase mal nan yon ti peyi. Kounye a, si yo transfere m nan yon lòt prizon, pa gen okenn moun pa m k ap konnen ki kote m ye. Tanpri Bondye, di yon mo pou mwen, paske se sèl ou menm m genyen kòm dènye espwa. Tanpri Papa, pa kite m pase mal. Yo, patizan, ou gentan fè twòp tan ap pale la. Lè majistra a te gentan ban m nan pase deja. Epi tou, talè konsa, bis ki pral transfere w nan lòt prizon an pral al vini. Fòk ou degaje w pou n ale. Epi tou, m pral regrèt sa pou ou wi patizan paske depi yo mete w nan yon lòt prizon pa gen okenn moun k ap konn kote w ye. Navi pitit kòman ou ye? Mwen byen wi Gloria, e pou ou? Navi, m pa byen non mwen menm, paske lespri m twouble la anpil. Di m non pitit, sa ou genyen Gloria? Sa ou genyen menm? Esplike m non. Mezanmi Navi, konsa nou pran Didi nou abandone l nan yon prizon? Didi tankou yon enpav anndan prizon an, jan nou abandone Didi a, se kòmsi Didi pa t reprezante anyen pou nou. Jan nou imilye l la, se kòmsi li pa t konn rann nou okenn sèvis. Franchman, si Didier te frè m li te ye, m pa t ap kite l vin travay nan biznis sa a ankò menm. Oh, Gloria, kisa w ap di konsa? Kòman kisa m ap di konsa? Imajine w byen si w te nan plas mwen se pa sa w t ap di non. Franchman Gloria, se paske w pa konn anyen ki fè w ap pale dwòl konsa. Navi, franchman, lè m ap pale avèk Didi li di m li pa gen okenn moun vin wè l anndan prizon an, sa fè m mal anpil wi. Oh, sa w di m la Gloria? Menm mwen menm bagay sa fè m mal ou pa bezwen di m anyen. Kote mennaj li a? Èske l pa janm al wè l anndan prizon an? Navi, m p ap ba w manti. Bagay yo konplike anpil la. Gen bagay m pa ka esplike w. Oh, Gloria, Sa k fè w di gen bagay ou pa ka esplike m nan? Pale avè m non. Ou tande sa m di w la Navi. Gen bagay si yo pran lari kounya, lavi m ka pase mal. Se pou rezon sa ki fè m pako vle antre kò m nan de seri de bagay. Ok, m konprann sa w di a. Pandan n ap pale la a, si nou pa pran dosye Didi a an chaj, nou gen dwa ale nan prizon an nou pa jwenn Didi ankò wi. Sa k fè w di sa a, Gloria? Navi, se nan prizon an m te ye la. Daprè jan m te tande polis la ap pale, sanble yo ka transfere Didi nan yon lòt komisarya. Bon, ki derespektan sa? Kòman y ap transfere l san okenn moun pa l pa konnen an? Aa, Navi, se sa w te panse? Ou genlè panse komisarya se kay moun nan li ye. Komisarya pa lopital non. Lopital ki lopital, yo touche kòb kabann. Imajine w byen, nou kite Didi anndan prizon an tankou yon pitimi san gadò, menm avoka pa janm parèt sou dosye l la. Ou panse yo t ap janm kenbe l nan prizon an pou ou? Talè Gloria gen bagay ou pa konnen sispann pale tande. Kòm avoka a fenk ale nan tribinal la la a, m ap priye Bondye pou yo pa ta gentan pran Didi transfere nan yon lòt komisarya. Ebyen, Dyemèsi, si toutfwa avoka a ta rive an pyè se avantaj pa nou. Men, si yo gentan transfere Didi, avoka a p ap konnen si Didi moute si l desann paske yo p ap di nou ki komisarya yo voye l. Talè Gloria, men mesye ki te fè yo arete Didi a wi. Woy, gad jan l fè san m tresayi. Kote l? Apa l ap pase laba a Gloria, ou pa wè nou menm? Ebyen, di m non Navi, sa n ap fè, n ap kite l ale? Non monchè, m p ap ka kite l ale. Men sa pou w fè Gloria, ale pa dèyè biznis la, w ap jwenn kèk bout vapè, pran l vini avè l, mwen menm m ap pase pa devan l pou m ka pale avè l. Epi ou menm w ap pase pa dèyè l pou w tou ba l kout baton la. Sa w di a enpòtan wi Navi. Men, jan m pè kò m, ou kwè l p ap mouri, paske m pa vle fè krim non. Ah Gloria, nèg la se gason l ye ou panse yon kout baton ka tchwe l? Epi tou, veye pou w pa ba l 3 kote pou l mouri. Hey! Mesye, kanpe m pale w silvouplè. Sa w gen madanm? Eskize m wi mesye. Pa gen pwoblèm non madanm, men di m kisa w genyen? Apa m wè w pa janm pase la ankò? M panse se kèk pwoblèm ou te genyen wi. M pa gen anyen non. Ou konnen nèg sou aktivite sa koz nou pa gen tan. Tèt chaje. Epi tou, lè ou te vin achte la ou te bliye ou pa t peye m wi. Woy, epi m panse m te bay kòb la wi. Non, ou pa t bay kòb la menm. Pwoblèm wi. Okontrè se valiz sa ki fè m sonje se ou menm ki te vin achte la. Woy, Navi, men l tonbe san bat wi. Se ou menm ki koz m touye mesye a wi Navi. Ou pa bezwen enkyete w non Gloria, ou panse ti kout baton sa te ka fè gwo bout nèg sa anyen? Ou pa bezwen enkyete w, pa fè kè w kase. Sa w di la a Navi? Pou jan mesye a tonbe la a, m panse l mouri wi menm. Non, li pa gen anyen. N ap pran yon taksi pou n kapab desann nan tribinal la avè l. Antouka Navi, m dakò avèk sa w di a, paske Didi pase twòp tan nan prizon. Mesye, se pa dat m ap rele doktè a m pa ka jwenn li non. Telefòn nan sone san reponn. Ebyen patwon, si w pa jwenn doktè a, kòm tout bagay gentan prepare, n ap oblije desann avèk Mia nan izin nan. Bèl ide wi Zeo. Pa gen pwoblèm non, nou mèt pran machin mwen an ale avèk Mia. Epi veye byen mesye pou lapolis pa kwaze avèk nou. Ou pa bezwen enkyete w non patwon, n ap jere tout bagay. kòm jijman fèt devan w, Bondye fè w wè Didi se yon inosan l ye. Majis, se pi gwo pwoblèm wi ke peyi nou an genyen. Paske twòp inosan ap mouri nan prizon yo. Tèt chaje madam. Ou konnen sa k pase, dosye a poko fini non. Paske m ap fè tout sa k depann de mwen pou m kapab jwenn vrè koupab yo pou lajistis ka fè yo prije pèn yo. Moun sa yo ki mete ansanm pou Didi te pase tout tan sa a nan prizon an, plas yo se nan komisarya a li ye. Pa gen pwoblèm non Majis, m konte sou ou. Oh, Navi, kote w te ye dat sa a? Apa se kounye a w ap parèt, jijman gentan fini an. E moun sa a kote w bare avè l menm? Madam, se mesye sa a wi ki te antrave Didi a. Ou wè, gade l byen w ap wè. Nou jwenn li avèk tout valiz ki te gen zam nan. Oh waw, bèl travay Navi. Men w pa t dwe arete moun nan paske w pa gen dwa fè bagay konsa non. Madanm Lorraine, Navi fè yon bèl travay, paske l te la lè bandi a te fè aksyon an. Sa vle di, Navi ede lajistis pou limyè kapab fèt sou dosye a pi rapid. Okontrè, si tout moun te konn mete men pou yo ede lapolis kwape bandi yo, peyi a pa t ap gangsterize konsa, paske si pa gen sitirè, pa ka gen vòlè. Ou wè jounen jodi a, bandi yo koz popilasyon an pa ka rete lakay yo, vakabon sa yo arete jodi a, se vi yon moun nou sove anplis, paske ou pa konnen konbyen moun li touye deja. Epitou, nèg sa yo pa gen okenn pitye pou ti malere. Kòmandan, m ba w lòd, pran ti vakabon sa a fèmen l nan prizon an pou mwen pou l kapab reflechi. Ok chèf. Chèf la, chèf la, ou pa bezwen kwè malè m non m ap pale wi chèf la. Yo, fèmen bouch ou la n. Se nou menm sa wi ki pa vle kite moun vake nan aktivite yo a. Talè m ap fè w fèmen bouch ou la ti vakabon. Majis, tanpri, ou mèt fè yon ti tande m wi tanpri, paske m prè pou m pale wi m prè pou m di tout bagay wi Majis. Yo, m di w fèmen bouch ou deja e kisa w gen pou di Majis la? Majis ou pa bezwen tande misye non, yo patizan fèmen bouch ou la. Fòk ou kite nèg la pale tou kòmandan. Ou pa ka anpeche l di sa l ap di a non, paske l gen bouch tou fòk li pale. Majis, pou m byen di w, m pa konnen anyen de kou a. Se pandan m chita lakay mwen, epi m wè telefòn mwen sone. Epi polisye a di m li gen yon misyon l ap ban m ranpli pou li. Li pran randevou avè m, li esplike m misyon an. Aprè sa m al fè tout bagay. Majis, se yon inosan m ye wi m pa konn anyen non. Di m non, èske lè l te ba w randevou a, se polis sa a menm ou te wè ki parèt devan w? Majis, m p ap ba w manti. Bondye sèvi m temwen. Se misye menm ki te parèt devan m nan. Men l la, eseye mande l pou w wè. Di m non kòmandan, èske w ka defann tèt ou daprè sa misye di a? Majis, misye pa bay manti non. Pou m onèt avè w, vrèman vre se mwen menm ki te ba l ranpli misyon an. Oke, m konprann. Ou gen rezon pa t vle kite misye pale a. Sa vle di, ou menm ki se yon fòs legal, ki la pou pwoteje e sèvi, kounye a ou pa wont w al nan konivans ak bandi pou nou kraze peyi a. Se nou menm ki koz bandi yo pa gen okenn respè pou lapolis la wi. Paske nou pa respekte tèt nou se nòmal pou yo pa respekte nou tou. Majis, se pa fòt mwen non. Pou m byen di w, se yon gwo chabrak nan sektè prive a ki te mande m ranpli misyon an pou li. Li di m, si m pa fè sa l te mande m nan, m te ka mouri. Paske l te pwomèt mwen l ap tire m ak tout pitit mwen. Majis, Majis, se pa mwen menm sèlman k ap pran kòd non, paske m pa t konnen anyen de sa k fèt la. Fòk misye pran kòd tou. Oke, pa gen pwoblèm non, tou de nèg yo ap pran kòd pou yo kapab fè m jwenn gwo chabrak ki kache dèyè zak kriminèl sa a. Dura lex sed lex. Lalwa e di, a vrè di, sou pouvwa pa m nan tout nèg yo nèt dwe pran kòd pou yo respekte lalwa. E nèg yo dwe koube anba lalwa. Madam Lorraine, ou mèt ale avèk Didi wi, mwen menm m ap rele bakòp lapolis la pou yo kapab vin pran nèg yo al mete nan komisarya a, pou yo al reflechi. Antouka mèsi anpil wi Majis. Pa gen pwoblèm non Lorraine, se mwen k pou remèsye w. Ok dakò, ebyen Didi, ann al monte machin nan non pou w kapab ale. Madam Lorraine, m pa anvi monte machin nan non, paske w konnen m fè anpil tan nan prizon an san desann nan pye m, fòk mwen fè yon ti mache wi pou m kapab alèz. Ebyen Navi, ann ale non, paske sa l di a bon anpil wi. Ok madam, pa gen pwoblèm nan. Epitou Didi, n ap tann ou lakay la wi, fòk ou al jwenn nan. Ok, pa gen pwoblèm. Clara, wè depi lè w ap pale a, m pran le swen pou m tande tout sa w t ap di m yo. Antouka m felisite w, paske m wè w fè tout sa m te di w yo. Mwen santi m fyè de w Clara, paske w pa kite m wont. Anfèt, m ap konseye w toujou kenbe moral ou wo, pa kite anyen ebranle w, paske m vle pou w gen yon moral asye e m swete w kouraj Clara, pa dekouraje. Klochèt, mwen te vrèman panike. Men a chak fwa m panse avè w m santi m fò, paske m pa t vle vyole prensip ou te ban m yo. Bravo Clara, m santi m fyè de ou, mwen te di w sa deja, ou se dènye moun m ap pran chans avè, sa vle di, depi w fè erè nan misyon yo, m pa gen dwa fè lòm konfyans ankò. Rete kalm, toujou kenbe moral ou wo Clara, kenbe fèm nan batay w ap mennen an, paske pa twò lontan, m gen pou m rekonpanse w. Ok Klochèt, mèsi anpil. Dakò Clara. Di m non Klochèt, èske w te mete pòsyon maji a yon kote ki byen sekirize? Ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm non Clara, jan m te di w la, mwen te mete l yon kote ki byen sekirize. Ok Klochèt, m pa vle pou Suzanne jwenn pòsyon maji a menm pou l pa bwè l, paske m vle pou mari Suzanne nan wè aklè kisa Suzanne t ap regle. Ok, ou pa bezwen enkyete w Clara, ou mèt konte sou mwen. M swete w kouraj, rete solid, rete fèm, eseye bliye tout bagay mal ki pase devan je w yo. M swete pou w pa kenbe Sendy nan kè, paske pa twò lontan li gen pou l regrèt tout bagay mal ke l te fè yo. Ok Klochèt, m tande tout sa w di m yo. Antouka, m p ap rete non, paske m pa vle pou moun yo twò sispèk mwen. Detanzantan, m ap pase kote w la. Ok Clara, pa gen pwoblèm. Degaje w, pran san w, pran tan w pou w byen ranpli misyon an. Kèt menn Zewo, men sa patwon an tap di nou an wi menn. Ou pa gon bakòp lapolis devan bro. Yo, Avata, sa w ap di la a menn? Polis yo gen dwa se kèk arimaj y ap fè anba a wi menn. Epi tou, piga w bay tèt ou pwoblèm menn, ou gèlè pa wè ki machin ki anba mouda nou an. Machin patwon an wi menn. Nèg yo pa konn kanpe machin patwon an menm non lè l sou wout. Ebyen, sa k pase Zewo, m ap pwente sou nèg yo wi men m p ap tire. Paske m ap mete m prè si tout fwa nèg yo ta pwente sou nou pou n ka gentan defann tèt nou. Paske nou p ap kanpe machin nan pou pèp ap non bro. Monchè Avata, ou pale twòp nan tèt mwen la menn, w ap fè nèg yo sispèk mwen wi menn. Ou te dwe gentan mete w sou men w deja wi, sèlman pa kite dyòl zam nan parèt pou nèg yo pa wè. Ok chèf, ou fin pale. Kòmandan, m p ap ba w manti se ou menm ki fè m pran kalte prizon sa a wi la. Yo, fèmen bouch ou la tande papa. Se depi lè m te kwaze avè w la m te tou fè tèt ou, bagay sa pa t ap rive jiske la. Pa t ap gen okenn moun ki t ap panse ke m te nan pale avè w. Ebyen kòmandan, se pa sou mwen pou w ap vin pran pòz move w la non. Si se mwen ki te nan plas ou, moun ki te ban m ranpli misyon an depi jodi a l t ap gentan menm kote avè m. Ou pa bezwen pè non man, m ap voye lapolis al pran l nèt lakay li.